7 jiyè. Avan nou kòmanse, m ta swete tout moun pran yon moman de silans pou ansyen prezidan nou. Nou touye l, gad jan nou touye l wi. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l wi. Nou touye l, mesye nou touye l. Jistis! Jistis! Jistis pou prezidan Jovenel Moïse! San prezidan an pa ka koule nan li. Oh! Letènèl, gad on entènèt! San entènèt sa a, kisa n t ap fè? Nou touye l, gad jan nou touye l wi. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l wi. Nou touye l, mesye nou touye l wi. Pou politik pouvwa peyi a, nou touye l wi. Jistis! Jistis! Jistis pou prezidan Jovenel Moïse! San prezidan an pa ka koule nan li. Mesye gad jan nou touye l wi. Pou politik peyi a, gad jan nou touye l wi. Pèp ayisyen konsole. Ago papa. Ago ago papa. Ago ago papa. Ago ago papa. Reginald Boulos ban nou kou a. Reginald Boulos ban nou kou. Prezidan Jovenel. Men prezidan Jovenel, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe asasine. Jistis! Jistis! Jistis pou prezidan Jovenel Moïse! San prezidan an pa ka koule nan lib! Ban nou kou a! Dimitri Vorbe ban nou kou a! Kou a fè nou mal o! Ago ago papa! Ago ago papa! Ago ago papa! Ago ago papa! Reginald Boulos ban nou kou a! Kou a fè nou mal o! Reginald Boulos ban nou kou. Prezidan Jovenel! Men prezidan Jovenel, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe asasine. Pèp ayisyen, nou rete n fè kòmsi n ap dòmi. Pèp ayisyen, nou fè kòmsi nou nan kabann n ap dòmi. Men Jovenel Moïse nan tonmo l. Yo te di peyi ap chanje. Yo te di tout bagay ap chanje konplètman. Kisa k chanje an Ayiti mezanmi? Kisa k chanje an Ayiti? Mezanmi jounalis mwen yo, gon pakèt medya ki te konn ap vann Jovenel mal, li pa t ap regle anyen. Jodi a yon pakèt gang ki bon tèt peyi. Jovenel! Menm si m konnen w pa t pran liy mistik la, men mwen menm tout sa m ap fè nan mistik la m ap fè l pou ou. Men tonm Jovenel Moïse wi. Medam, mesye, bonjou, byenveni sou chanèl Moun Afè Bon TV. Ebyen, evidaman, nou avèk ou la. E nou pa ka pa moute, evidaman, jodi a fè egzakteman 5 lane, 5 lane ke nou pèdi nan vi nou, 5 ane peyi a fè bak, 5 ane kote ke nèg yo asasine Prezidan Jovenel Moïse. 5 ane kote ke nou kanpe, nou debou, nou di depi sou premye jou a n ap mande jistis, n al devan Nasyonzini, nou kanpe anba tanpèt de nèj, nou kanpe anba lapli. Yo panse ke yo t ap fin asasine Prezidan Jovenel, tout moun t ap bliye sa. Ebyen nou kanpe, evidaman nou wè kèk ti bagay ki fèt Ozetazini, men lesansyèl se ke nou menm nou di ke nou ap mande jistis, epi fòk gen jistis ki pou fèt jodi a la, sensèman, se avèk bokou de tristès, 5 ane, medam, mesye, nou wè jiska mentnan, ebyen, lajistis Ayiti, se laloz k ap fèt. E m ap salye w, Staël e Guy Salomon. E mesye, ann antre dirèk, dirèk, jistis pou prezidan Jovenel. E moman sa, nan lè sa, se yon lè ki trè senbolik. Epi nou menm, se si e sèten, nou pa ka pa kontinye egzije jistis, limyè fèt nan dosye prezidan an. Ebyen, bonswa Jimmy, bonswa Staël, bonswa Guy Marie, n ap salye tout entènot Moun Afè Bon TV. Nou kapab di nan lannwit 6 jiyè 2021, lè konsa Jimmy, se te minit ki t ap konte. M pa menm pale de è de tan, nou pa menm pale de jou, enben pou asasen yo te kapab, enben rantre kapab kay prezidan. Anpil kontak te gentan fèt, tout bagay te gentan planifye, enben nou kapab di nan lè konsa Jimmy, enben Jovenel Moïse li menm ki te gen anpil pwojè. ki t ap panse avèk le 9 jiyè pou wè kòman li te kapab ouvè, n ap pale santral elektrik Kafou. Pandan Jovenel Moïse t ap panse kòman li pral retire popilasyon nan maras ke li ye a Jimmy, n ap pale nan lannwit 6 jiyè. Prezidan Jovenel Moïse, enben nou kapab di asayan yo, yo te nan tout kakwen kay prezidan an nan lè sa. Enben y ap fè, y ap manniganse kiyès k ap antre avan, enben n ap pale kiyès k ap rele, kontak ap fèt, anpil kout bal t ap tire o nivo de Tòsèl. Nou p ap janm bliye sa Jimmy. Kote, enben Léon Charles avèk Vladimir Paraison, yo menm yo t al fè yon konsè katouch o nivo de Tòsèl, n ap pale sa, ansanm avèk Vitelòm pou y al kriye viktwa, pran pòz yo t al mennen operasyon. Enben, sa yo sa w tande a tou, vè zòn inè nan maten, anpil rafal katouch t ap tire o nivo de Petyonvil, Pèleren, men moun yo t ap poze tèt yo kesyon, kisa k gen la? Prezidan Jovenel Moïse te rele plizyè moun, pami yo premye minis, yo pa t reponn. Rele Dimitri Herard, li pa reponn. Rele lagè sivil, li pa reponn. Rele anbasad amerikèn, yo pa reponn. Pa gen pèsòn moun ki te dekwoche. Rele Léon Charles, li pa reponn. Yon prezidan ki te pral tounen pou kont li. Enben, asayan yo, mèsenè yo, yo antre kay prezidan an, jan nou tout te konnen l lan, yo asasinen prezidan an, yo krible l a katouch, yo antre avèk mas. Nan lannwit 6 oubyen 7 jiyè, Jimmy, nou kapab di, 7 jiyè sa, nou p ap janm bliye dat sa. Enben, 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2026, sa bay 5 an. 5 an, 60 mwa. 60 mwa, nou p ap janm, nou pa janm dekouraje. Se paske chak jou nou leve, anpil nan nou, nou te leve ak anpil tristès, nou t ap kriye jou mèkredi sa. Te gen anpil dezolasyon, gen moun ki fè kè, gen moun tansyon yo te moute men sètotè, e gen moun ki menm pèdi vi yo dèyè e prezidan apre li te fin asasinen Jimmy. Nou kapab pale se te yon dram, yon bagay moun p ap janm bliye, men dat sa n ap pale e 6 oubyen 7 jiyè 2021. Men apre sa Jimmy, asasen yo, asayan yo, yo fè yon koudeta non deklare, men apre sa yo kenbe pouvwa a nan men yo pandan 5 an. Ariel vini, Claude Joseph vini, te gen tout bagay sou kontwòl, paske te gen kontwòl sa ki t ap fèt la, men apre tou Jimmy, nou te pral konprann, Ariel vini fè konbyen tan? Anyen pa t regle, jiskaske jij Walter José Voltaire li fè yon òdonans an favè Ariel Henry lakay Ariel. Enben pa la swit, ou pral antre nan CPT, ou pral fè 2 zan la, anyen pa regle. Enben ou pral jwenn tou Jimmy. Enben kounye a la se kou pa Alix Didier Fils-Aimé, verite, inite, tout ekip la ankò yon fwa. 5 an, nou kapab di, pèp la vin pi mal. Si n pa voye Jovenel Moïse ale, n ap mouri. Enben, jodi a ankò, Jimmy, sitiyasyon vin pi difisil. Enben, nou wè 5 an sa, anpil moun kouri kite lakay yo. Anpil moun ap viv nan kan. Anpil bagay la vin pi difisil. Materyèl Jovenel Moïse yo, enben, y ap pase tray. Pa gen pèsòn moun ki pran swen yo. Tout pwojè Jovenel Moïse yo, yo tonbe a lo. Men jodi a la ankò yon fwa, yon popilasyon ki nan marasa, yon popilasyon ki nan mizè, la ankò yon fwa Jimmy, sa ta pral vin pi konplike, 5 an asasina prezidan Jovenel Moïse, nou tire anpil leson, nou aprann anpil. Jovenel te di, n ap kwoke nan gòj yo. Yon pwason pou l kwoke nan gòj ou, se mouri pou l mouri, ebyen pou w kapab al manje l, pou w vale l, pou l kwoke nan gòj ou. Anpil moun di, de je prezidan an pete, men je nou kale. Wi, yo pete de je l, men je pa nou kale. Nou aprann anpil de sistèm nan. Sistèm nan gwo nèg, li gen defansè, li gen boukliye, li gen tout moun avè l. A chak fwa yo pral tonbe Jimmy, yo konn tout mwayen pou yo mete an plas pou yo kapab rejenere tèt yo. E Jovenel Moïse t ap denonse sistèm sa e te di tire sa pou pèp la. Nèg yo sèmante ti pèp la pa gen dwa jwenn anyen. E nou wè Alix Fils-Aimé, olye pèp la jwenn yon bagay, nou wè yo antre avèk mèsenè. Yo kite yon gou amè nan bouch nou ankò Jimmy, yo retounen a mèsenè, yo fè kontra avè yo pandan 10 an pou 542 milyon. La ankò yon fwa Jimmy, pou yo kontinye ap pase popilasyon nan betiz. E n ap konprann e Guy Marius Staël, 5 an asasina Jovenel Moïse, nou kapab di Ayiti li pral vin pi mal e fòk nou batay pou prezidan jwenn jistis Guy Marius Staël. Ebyen e kamarad Salomon se yon plezi. M salye w, m salye DG, m salye tout zanmi nou yo kèlkeswa kote nou twouve nou atravè lemond. Se yon plezi maten an pou nou avè w. Donk m panse ke nan lè sa a ki te ann di 6 jiyè 2021, se te nan moman kote ke kay la t ap sakaje, fanmi prezidan Jovenel, yo t ap sakaje yo avèk bal. se petèt youn nan pi move eksperyans ke Martine Moïse te pase paske li menm li ankò vivan, e kote ke nèg yo krabinen prezidan Jovenel, yo asasinen Jovenel nan yon sikonstans kote ke ou santi se yon revanch yo vin fè pa rapò avèk kantite revandikasyon ke prezidan Jovenel te genyen nan men l pou rive libere popilasyon ayisyèn nan an fonksyon de tout maras, de tout, e nou kab di andikap ke peyi sa a li t ap konfwonte avan prezidan Jovenel. Donk m panse ke jodi a, nan tout refleksyon ke n ap fè kamarad Salomon, nou pèdi yon okazyon, nou rate yon okazyon avèk prezidan Jovenel. Yon okazyon ki te pral libere nou rive pou nou kapab bay nesans avèk kesyon kouran 24 sou 24, yon okazyon ki te pral fè nou jwenn posibilite pou moun ki pi fèb yo nan popilasyon an rive ka prete lajan, menm jan gran nèg yo ka al prete lajan nan ona, Prezidan Jovenel t ap ouvè pòt la avèk ona atè plat, yon okazyon kote jèn antreprenè nou yo te kapab jwenn lajan bank santral, tankou Prezidan Jovenel te di l, tèlman gen nwizans, tèlman gen opozisyon kote ke sektè ekonomik lan pa bay chans avèk Leta pou moun ki pi fèb yo te kapab, e nou kapab di klas mwayèn nan te kapab jwenn mwayen pou yo kapab antre nan envestisman. Kote ke Jovenel di, se sèl mwen menm ki te ka al pran lajan sa ba nou, paske fòk nou ta gen ak de nesans Jean Jacques Dessalines, fòk nou ta gen ak de nesans Christophe, fòk nou ta gen ak de nesans Pétion. E de fèt, prezidan Jovenel te kòmanse, li te lanse mouvman, e tout moun te wè mouvman li te lanse avèk yon pakèt jèn, e li te di yo chak 3 mwa, l ap gen posibilite pou l rekrite yon kantite jèn, pou l prete lajan pou yo kapab antre nan envestisman, pou n konstwi yon nouvèl klas ekonomik. Yo asasine prezidan Jovenel e yo asasine pwojè sa yo, yo asasine gravèl prezidan Jovenel, nou kapab di izin Alsat, ke prezidan Jovenel te mete atravè tout 10 depatman yo, pou popilasyon an te kapab jwenn wout atravè chak seksyon kominal yo. Yo asasine mòn chen ke prezidan Jovenel nou tout te konn pwojè a, pou fè ke popilasyon Pòdepè a jwenn wout pou yo te kapab fè de kay a, pou yo te kapab fè de Pòtoprens a Pòdepè. Donk, yo asasine tout yon pwojè, tout yon opòtinite ke prezidan Jovenel te gen nan men l, lè nou sonje sa ki t ap pase pwojè Maryon, nou sonje kanal Masak, tout se de pwojè ke prezidan Jovenel te gen an men pou te kapab rive libere popilasyon ayisyèn nan ki ajenou depi 222 zan. Mesye yo, jodi a, yo t ap anonse devlòpman dirab, yo t ap anonse ke Ayiti ap vin pi bon, yo di nou k ap kache dèyè barikad nou pou nou te kapab libere peyi a. E de fèt, nou kache, yo fè popilasyon kache dèyè barikad la, yo reyisi e popilasyon an vin pi mal ke jan l te ye avan an. Donk, m panse ke DG, sitiyasyon an ekstrèmeman blesan nan moman ke m ap pale avè w la la, paske mwen santi se nan moman prezidan Jovenel ap pran telefòn li, l ap rele Civil, se nan moman l ap rele Dimitri, se nan moman l ap rele anbasad amerikèn, se nan moman prezidan an aflije, se nan moman ke Pierre Esperance ap asiste kote prezidan Jovenel ap pran bal, premye bal li nan pye, se nan moman Pierre Esperance ap asiste kote Martine ap tribe pa bal, se nan moman John Joel Joseph ap finalman konnen ke fòk yo asasine Martine, fò yo asasine prezidan, fò yo asasine tout moun yo jwenn nan lakou kay prezidan. Donk m panse ke moman sa a se pa yon moman ki ka pase inapèsi nan lespri nou, paske jodi a la, la nou deja 7 jiyè, e ki deja nou kapab di 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2026, se deja 5 an, e jou pou jou, dat pou dat, kote ke nèg yo asasine tout yon opòtinite. Yo asasine sekirite alimantè nou, yo asasine sekirite piblik nou, e de fèt, nèg yo trennen Ayiti nan fatra kote l ye jodi a la. Nou rive nan yon sitiyasyon kote ke si se pa de moun ki gen sans, ki gen, si se pa de moun ki sanse, ki pou di tèt yo non nou pa ka desann pi fon kote nou ye la pou nou deklannche yon revolisyon brital Salomon, pou nou omwen pwouve le kontrè de sa e mesye Don Kato yo ap fè la jodi a la, de sa Fils-Aimé ap fè jodi a la, de sa Bertrand Sinal ap fè jodi a la, de sa Evallière Beauplan ap fè jodi a la, de sa Kelly Bastien ap fè la jodi a la, de sa tout ekip mesye sa yo, Sorel Hyacinthe, tout ekip mesye sa yo, yo òganize yo, André Michel rive asasine tout yon pakèt rèv prezidan Jovenel te gen pou peyi a, e de fèt, men nan sitiyasyon Ayiti twouve l nan moman m ap pale avè l. Vwala, medam, mesye, jan nou di l, tout sa nou fè pa gen aza, gen seri de fwa, pafwa gen, ou gen dwa fè yon aksyon, epi se zanj yo k ap gide w, se Bondye k ap gide w, se espri yo k ap gide w. E efektivman, nan lè sa egzak pou, egzakteman, se nan lè sa ke nèg yo t ap kribe prezidan ak bal, kote ke nèg yo te rantre lakay li. Gade, se nan menm lè sa ke nou menm nou pran mikwo sa, sa fè 5 an, Medam, mesye, n ap mande jistis. N ap mande jistis, nou fè apèl a la nati, nou fè apèl a gran, au grand Dieu de l'univers pou nou di jistis. Nan lè sa n ap site non prezidan Jovenel fò. Donk, se pa yon ti bagay piti k ap fèt la, medam, mesye. Lè w ap pale de mistik, tout sa s on fòs li ye. Nan lè sa, pou w ap site non prezidan Jovenel, w ap vibre l, Hein, nan moman sa, se pa yon ti bagay ki piti. Nou menm ki anba live lan la, nou menm ki pral tande live lan la, nan lè sa, n ap di w ekri jistis, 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 e di l fò kote w ye a, lakay ou, e pe enpòt sa w ap fè a, kontinye e mande jistis la, medam, mesye. Se pou nou fè, se pou nou jwenn sa n ap chèche an. Nou di sa fè 5 an, e sitou nan lè sa, se pa yon lè ki senp konsa. Si w vle konprann, w a konprann. E travay sa n ap fè a, gen seri de bagay lè n ap fè yo, nou pa menm konsyan de yo, men nou gen yon Bondye k ap gide nou, nou gen yon fòs k ap di nou, men sa pou nou fè, men sa n pa dwe fè. Men nan lè sa, mesye, olye ke n ap kriye, olye ke nou abandone, olye ke nou fè menm jan avèk yon gwoup moun pa pale de prezidan Jovenel, ebyen nan menm lè sa, n ap vibre atravè lemonn antye, n ap mande jistis pou pèp ayisyen, jistis pou prezidan Jovenel ak tout fanmi l, jistis pou nou menm egalman. Donk, se pa yon ti bagay ki piti, Salomon Staël, sitou nan lè sa, n ap egzije pou ke jistis fèt, pou ke gen limyè fèt nan dosye prezidan. E Jimmy, nou kapab di Marie, nan tout kote pa gen jistis Jimmy, ap fin finalman ap gen vanjans. Tout sosyete, otorite, leta, yo pa an mezi Jimmy pou yo bay jistis avèk, enben, pèp yo k ap viktim de e la mafya, k ap viktim de sistèm nan. E Jimmy, lè y ap tiye moun pou tiye moun pou ou, finalman w ap rive, n ap rive nan yon sitiyasyon de vanjans. E mwen di sa ankò wi, depi pa gen jistis, ap gen vanjans. Sa vle di, la ankò, Jimmy, on ne sait jamais sa kapab rive pi devan. Wi, Jimmy, efektivman vre, le 7 jiyè, tout moun te sezi sa. Lè ou pral wè, menm pèp sa, yo te itilize, t ap rele aba Jovenel Moïse. Si Jovenel Moïse pa ale, n ap mouri. Se menm pèp sa k pral ankò ap chèche mèsenè pasi pala, ap chèche Kolonbyen tout kote. Bon, mèsenè yo kenbe. Si menm Benoît rele anmwey, li di se doktè kiben ke yo kenbe. Sa vle di pèp la ap fè doktè kiben k vin ede nou enjistis anndan peyi a. Nou wè kòman nèg yo mètdam, yo koken anpil Jimmy. Se de nèg, men sosyete a te pran yo pou moun. Sosyete a te toujou panse gen anpil nèg te moun Jimmy. Jimmy m pral di w ankò yon fwa, 5 ans sa kote pa gen eleksyon. Li fè nou wè anba anpil moun. Gen anpil nèg ki pa t ka kenbe. Lè w pran lè Renald Luberice, lè Guy Charles Doré, e la ankò anpil lòt pwòch Jovenel Moïse ki te pran pòz yo nan jistis Jovenel Moïse, ebyen se te byen konte, mal kalkile, se paske Jimmy bagay la pa t ko rive. E nou wè tankou Claude Joseph e dòt ankò, kòman mesye yo pral file, ebyen yo di monchè, nou menm nou pa t janm patizan Jovenel Moïse, nou te patizan pouvwa. Depi pa gen pouvwa, nou pa la. Nou pa nan kesyon batay ideyoloji avèk pèsòn moun. Men la, Jimmy, ou kapab konte sou dwèt ou, konbyen patizan, senpatizan Jovenel Moïse genyen an Ayiti. Pou pa dyaspora menm, se pa pale. Nou konnen kòman sa l ap touche anpil moun nan dyaspora. Jimmy, dat sa, gen anpil moun. Pandan n ap pale de li avèk anpil tristès, mouchwa e kenbe nan men yo, y ap kriye, m konprann, yo konnen sa yo te viv le 7 jiyè 2021. La, nou kapab di Jimmy, menm lè lajistis ayisyèn k ap make pa sou plas, menm lè jij Denis Cyprien li menm ta vle fè yon ti efò, men anpil moun doute, anpil moun di ou kwè se pa foulay k ap fèt. Plizyè jij pase, jij Orelien premye jij ki pase, li denonse Ariel Henry, li denonse plizyè lòt moun ankò, Léon Charles, pa gen anyen k fèt. Jij Walter Walter vini, l al lakay Ariel, li fè yon òdonans, li mete non moun li pa ta dwe mete, li retire non zanmi l yo a tout akolit li yo, li pwodui yon rapò epi l fini. Men, se tou pa Jiden Cyprien. Nou wè menm mèt, menm moun ki te zongle, jan moun yo di w, enben nòmalman, menm moun ki te ede w tire pitit ou, k ap ede w rele. Lèzetazini, m kapab di w, si Ameriken pa t vle, Jovenel Moïse pa t ap mouri. Enben la, Guy Marie, ou pral konprann, yo vini la, yo sot fè yon makiyaj la, resaman la, pou yo moutre w, enben kòman yo kapab ede nou. Men tout moun, enben kapab konprann, enben la, ankò yon fwa, nou menm n ap mande yon tribinal entènasyonal, se sa n ap mande Guy Marie. Sèt istwa Lèzetazini, moun yo annafè avèk yo, moun ki te fè kou a mal, kou a te mal pase, ou wè kounye a la, yo pran yo jije yo. Yo jije John Joël Joseph Jimmy. Se pa paske John te nan asasina, se paske John fè kou rate. Ebyen kòm kòman w fè w pran kou konsa jiskaske ou kite yo arive kenbe w. Sa vle di se de nèg ou wè blan ameriken tape yo sou do men paske ebyen yo te mal fè kou a, kou a rate jiskaske y ap endekse yo nan asasina, sa vle di yo te mal fè kou a. Nou konprann jwèt la, nou konprann kou a, se sa fè mwen di. Sa sot fèt resaman la, se de jwèt e timoun, se de jwèt tè ke l ye. Nou menm, nou p ap janm sispann mande yon vrè tribinal, enben yon tribinal entènasyonal pou ki tranche sou sa nan dosye asasina Jovenel Moïse. 5 an sa, li vle di anpil bagay pou nou. 5 an sa, Jimmy, sa vle di gen anpil avanse k fèt. Gen de moun ki arete, gen de moun ki an kaval. Yo ta sot ta mande kote Boulos, kote Dimitri Vorbe, enben ki te di, enben mango a mi. Efektivman vre, mango a mi, men l ap lan prizon. Menm lè se pa pou dosye asasina Jovenel Moïse la, men nou wè Dimitri ki te kanpe an mèt e kesyon. E nou wè tou, anpil lòt ap mache devan lajistis. Menm lè w gen kontwòl e jistis ayisyèn nan, nou wè avèk jij Denis Cyprien kòman moun yo ap mache. Nou wè Pierre Esperance, li pa gen dòmi nan zye. E nou wè ankò mò Jovenel Moïse fè ou di depale jiskaske Jimmy ou wè dcpj debake lakay Pierre Esperance. Kisa k ta di sa? Pierre Esperance wi, tou pwisan. Pierre Esperance, enben se kòmsi te prezidan, premye minis. Kounye a pou Pierre, lajistis ap moute desann lakay li. Ala sa vle di, enben mò Jovenel Moïse, ou wè ki pouvwa ke l genyen Jimmy? Ann pèmèt nou gade avan talè konsa, nou va pran reyaksyon Staël lan, kòman dcpj te debake lakay Pierre Esperance Jimmy. Voilà, e medam mesye, m apre, an nou fè yon ti retounen dans le temps. E lè jodi a la w ap gade, aprè 5 an, nou kontinye ap mande jistis pou prezidan. N ap pale byen de prezidan Jovenel Moïse. Pafwa, yon moun gen dwa di, a, mesye sa yo se fanatik. Non, se pa kesyon de fanatik. Ebyen, ban m envite w tande ti ekstrè sa, soyez attentif, w ap wè jisteman, gade, gade, men tout sa, men tout bèl pwojè prezidan Jovenel te genyen, men sa l ta pral fè, men sa l te gen entansyon fè, ki fè ke nèg yo lòk peyi a, nèg yo kraze peyi a pou pa kite l reyalize l. Mezanmi, tout sa n ap di jodi a la, 2026 la, nou di w ke pwochen moun ki pral pran pouvwa a, ou pral gen anpil travay ou gen pou fè, ebyen prezidan Jovenel te gentan prevwa tout bagay sa yo nan diskou envestiti l lan, li t ap pale de sa medam mesye. Ban nou envite w, soyez attentif silvouplè, soyez attentif, tande sa, ou menm petèt ki petèt ki pa t jann wè, ki pa t jann renmen prezidan Jovenel paske yo te jwe nan tèt ou, zanmi, tande ti diskou sa silvouplè, soyez attentif. Ti rès ki rete a, nou konn bon ti rès? Pou kiyès ti rès la? Ah bon, pou kiyès li? Frè m ak sè m yo, pèp ayisyen, premye mo m ap di nou jodi a, se mèsi. M ap di nou mèsi. M ap di tout militan nou yo ki tonbe nan batay manch long nou mennen pou demokrasi a yon mèsi spesyal. Nou mete m prezidan ak yon sèl kout kle. Mwen gen konsyans de kokennchenn reskonsabilite sa a nou ban mwen an. M ap pwofite pou m felisite nou, paske nou chwazi demokrasi nan plas anachi, chimen lapè nan plas vyolans, lòd ak pwogrè nan plas dezòd ak briganday. k ap fè peyi nou fè bak. Misyon pa m se bati yon sosyete, yon nasyon ki fè fyète nou tout. Pou nou akonpli misyon sa a, fòk nou refòme lekòl nou yo. Lekòl pa la sèlman pou bay konesans. Yonn nan wòl lekòl se fòme bon jan sitwayen. Sa vle di, moun ki prè pou sèvi peyi yo. Moun ki konprann fòk enterè peyi a pase anvan enterè pèsonèl yo. Bagay sa yo, se depi lekòl pou timoun aprann yo. Misyon pa m se kreye kondisyon pou chak Ayisyen viv pi byen. Misyon pa m se kraze tout baryè ki genyen ant moun andeyò ak moun lavil. Moun rich ak moun pòv, moun nwa ak moun wouj, moun anwo ak moun anba, Ayisyen k ap viv nan peyi a ak Ayisyen k ap viv nan dyaspora a. Nou tout se Ayisyen. Nou pral bati yon sèl Ayiti pou tout Ayisyen. Yon Ayiti kote diskriminasyon pa dwe anpeche reyisit ekonomik ak sosyal pèsonn. Yon Ayiti kote moun p ap lite kont povrete sèlman. Yon Ayiti kote tout moun ka jwenn yon lavi miyò. Mwen pran angajman jodi a pou m travay pou nou rebay Ayiti diyite l. Mwen pran angajman pou m travay pou jenn fanm ak jenn gason anvi viv nan peyi a. Mwen pral travay pou pèmèt moun nan dyaspora a ki vle retounen lakay yo. Pou yo ka fè sa san kè sote. Pou dyaspora a vin fè biznis, kreye djòb, patisipe tout bon vre nan devlopman peyi yo. M ap voye yon gwo kout chapo pou tout enstitisyon ak otorite nan Leta yo pou travay yo fè ki pèmèt aboutisman pwosesis elektoral la. Ayibobo pou nou mesye dam. Ayiti retounen sou chimen demokrasi. Wi! Ayiti retounen sou chimen demokrasi. Yon gwo respè pou pèp ayisyen an. Ayiti se yon min richès. Ayiti se yon boul dyaman. Poutan, pitit li ap soufri nan mizè. Paske nou refize met tèt nou ansanm. Se sa m vin di nou. Mwen vin di nou, nou kapab si nou vle. Se mantalite yo pou nou chanje. Konpatriyòt mwen yo, jou a rive pou nou mete tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm pou nou devlope peyi nou. M ap bezwen tout moun, tout ansyen kandida, tout moun ki te vote pou mwen, tout moun ki pa t vote pou mwen, ni moun ki pa t vote ditou, nou bezwen tout moun. M ap bezwen nou tout pou Ayiti ka leve kokennchenn defi sa a. Nou pral ranfòse tout enstitisyon yo. N ap modènize Leta enpi fè desantralizasyon. Fòk sitwayen sispann viktim anba abi Leta ak moun ki nan Leta. Nou pral aplike yon pwojè nasyonal pou devlope Ayiti. Nou konnen priyorite m, priyorite mwen an nan domèn, gwo domèn sa a ki rele agrikilti. Nou konnen l, mwen sot di l. Fòk agrikilti a modènize pou nou ka bay jèn fanm ak jèn gason travay nan peyi a. Peyi nou bèl, peyi nou se yon richès natirèl, anpil moun renmen vizite l. Nou pral devlope endistri touristik la pou nou fè plis moun vin wè peyi nou, pou nou kreye plis djòb. Pa egzanp, mwen menm, nou tout konnen m sot nan Nò. Lasitadèl, ki kanpe nan Nò, ki s on gwo moniman nou gen nan peyi a. Konbyen kòb Lasitadèl bay Leta k antre nan kès li chak ane? Zewo. Jodi a, m pran angajman devan nou pou m di nou 700 mil touris ki prale sur le Nord chak ane, sou dezyèm manda, nan fen dezyèm manda kenkena m nan, fò touris sa yo monte Sitadèl pou y al depanse lajan. Pa janm bliye sa. Toujou di pitit nou ak pitit pitit nou sa. Nou se peyi ki gen yonn nan pi bèl listwa sou latè. Nou se pèp ki vanyan. Nou se pèp tou ki renmen resevwa moun lakay nou. Pa egzanp, kanaval Jakmèl, jele nan Okay. Nou konnen lakou yo nan Latibonit, Sodo nan depatman Disant, Sodibaril nan depatman dè Nip. Tout kote nan peyi a, nou pale de lavil Okay nan Nòdwès. Tout kote nan peyi Dayiti gon sit touristik si w vle al vizite l, ou ka ale. Men, wòl Leta a se mete yo an valè, kreye kondisyon pou moun ka rive nan yo. Nou se pèp ki pi vanyan. Nou se pèp tou ki pi renmen resevwa moun lakay nou. Se pou sa, touris te renmen vizite nou anpil. M sonje, lè m te timoun, sou Bisantnè nan Pòtoprens te konn gen gwo bato touris. Lè madi, lè jedi nan boulva Kap Ayisyen te konn gen gwo bato touris. Jodi a, kote yo? Nou pral refè sa ankò. Nou pral fè depi yon touris vizite nou yon lane pou l pran gou retounen chak ane. An nou tout mete men. Jou a rive pou travay la kòmanse. Jou a rive, an nou rasanble, an nou kole zepòl pou n fè konbit sa. Pou mete tout bon vre tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm pou devlope peyi nou, peyi Dayiti ke nou renmen anpil la. Nou pral mache nan lòd, nan respè lalwa, nan respè yonn pou lòt. Se ansanm, san nou pa retire pèsonn, nou pral travay pou nou kreye kondisyon pou yon Ayiti ki fè fyète zansèt nou yo, fyète pitit nou ak pitit pitit nou. M pa ka fini pou m pa remèsye madanm mwen. Bwa dèyè bannann mwen. Pou m pa remèsye fanmi m, pitit mwen yo ki la a, nan moman difisil pandan 22 mwa, ki pa t dekouraje, ki te kanpe dèyè m. Zanmi m yo, anpil ki sot nan dyaspora a, sa k sot an pwovens, sa ki nan Pòtoprens ki la a, gen nan nou ki pa ka vini. Se t ap manke de devwa m pou m pa remèsye patizan, senpatizan phtk yo. Mwen konnen nou la. Ak tout potorik gason sa ki te fè chwa de mwen ak pati politik la, Joseph Michel Martelly. E m ap di nou tout. Nou pap wont paske se travay mwen konn travay, paske se bonè m konn leve e se ta m konn dòmi. E nou konnen nou sot wè relijyon pou lapè te la. Sa vle di anpil bagay. Relijyon pou lapè, li regwoupe tout tandans relijyez ke nou gen nan peyi a. Mwen pa ka fini diskou sa a sanm pa mande tout moun nan tout kwayans, e espesyalman relijyon pou lapè, pou yo konsakre 3 jounen priyè pou Lespri Bondye ka ban nou sajès pou n ka leve peyi a enpi kondi pèp la nan bon direksyon. Bondye beni nou. Viv pèp ayisyen! Viv demokrasi! Viv Ayiti! Ke Bondye beni Ayiti! Mèsi. Voilà, medam, mesye, mwen espere ke nou te trè atantif a diskou sa. E se pa yon ti bagay ki piti, paske mwen te vle pase l absoliman, se paske m konnen petèt nou pa t gen chans tande l nan dimansyon sa pou nou wè menm moun ke nou pèdi an. Men prezidan ke nou pèdi an medam mesye lèm fin tande video sa m pa ka di nou kòman dlo koule nan yeux m e wi e Guy Staël e an nou avanse men se epi tout sa prezidan di se tout sa ke li tap fè vrèman nèg yo eseye bloke l malgre sa li di w grès kochon an ap kwit kochon an e mwen pa konn si nou wè video a byen wap gade tout trèt ki te deja dèyè do prezidan Jovenel. Wi e Jimmy, prezidan Jovenel te gentan anonse lanmò l tou. M pa konnen si w swiv Jovenel k ap pale. Lè prezidan Jovenel ap pale de ekite, e Salomon konnen, Staël konnen trè byen, lè w nan yon sosyete kote ke enperyalis la ap ap deside pou ou, se nan je me sauve et je m'en fous des autres li ap travay. Lè w vini, Jodi a ou ap pale de kesyon fòk moun anlè yo avèk moun anba yo rive antann yo, fòk dyaspora yo avèk moun pa bò isit yo rive antann yo, fòk gen kesyon, kesyon koulè la, fòk li sispann, fòk moun ki rich avèk moun ki pòv rive gen yon koneksyon pou yo chak moun jwenn posibilite pou yo kapab jwenn manje, manje, manje yon pen avèk fwomaj. Donk m panse ke depi nan diskou prezidan Jovenel e asasen oligak san fwa ni lwa, e etranje ki jodi a rele tèt yo e nasyonalis yo, se petèt nan moman kote ke yo t ap kòmanse ap konspire kont prezidan an. E mwen panse ke DG. Talè, talè, gade, gade videyo a, medam, mesye, n ap gade yon ekip nèg, yon ekip nèg ki dèyè prezidan, ki dèyè do, yon ekip etranje, yo pa pale kreyòl, ou wè se tradui y ap tradui pou yo. Gade langaj kòporèl nèg, mesye sa yo, ou ta di, yo pa t atann ke se di jan de diskou sa prezidan Jovenel ta pral di, ou kapab wè kòmsi yo fache. Wi, yo fache. Sa yo vin fè la ou pa konnen. Yo fache. Men prezidan li menm, m gen enpresyon sa yo ba l li a se pa sa l t ap li, li menm li t ap pale avèk kè l pou pèp la, men sa l te anvi fè pou pèp li. Men DG, yo te gentan prevwa sa. Alò, depi nan prezantasyon epi Michel Martelly te fè avèk prezidan Jovenel, ekip oligak la te gentan ostil avèk chwa prezidan Michel Martelly. Menm Sophia Martelly a lepòk, m pa janm bliye, Marie José Etienne t ap eksplike nou sa, li te trè ostil avèk chwa Michel Martelly te fè a. Kote nou Ayisyen, eske nou la? E jan ke mwen te anonse l sou kesyon asasinay Kodyo an, mwen te di si mwen pale avèk fanmi an, lè m di fanmi, madanm, manman, sè, frè Kodyo, e pou yo pa t fè antèman an, pou nou te bay yon leson avèk malfektè sa yo. Moun ki konplis yo, wotè an. Rive sou moun ki tire l lan. M te pran angajman sa a pou n te bay yon replik avèk nèg yo. Men nou konnen 60 pousan Ayisyen se zonbi. Lè m di zonbi, depi w se kretyen e zonbi w ye. Pa gon kretyen ki pa zonbi. Ok? Yo kwè nan yon kesyon Bondye va fè tout bagay. Pandan devan je Bondye an, y ap tonbe kwè grenn lapli. Bondye pa janm di anyen. Men mwen menm ki son moun ki respekte kwayans moun, ki respekte chwa moun, m pa gen pwoblèm avèk bagay sa yo ditou. Ok? Mwen te arive pale avèk dam nan ki se madan Kodjo, mwen te pale avèk yon sè l tou. Mwen te di yo men kisa bagay la ye, èske yo ban m favè an? Èske yo dakò pou yo antre nan lojik mwen an? E pa lojik mwen sèlman, lojik pèp ayisyen an. E si w ban m yon kalòt m ap fout ou 2 an. Si w pa zonbi wi. Moun yo di m non, e yo pa antre nan lojik an paske yo menm yo gon bib nan men. M ap di nou egzakteman sa yo di m paske se sou rezo a m te fè videyo a, m te mete l. Yo di m yo gon bib nan men, y ap kite Bondye aji pou yo. Men yo pa refize pou mwen ta adrese mwen avèk dyaspora pou yo fè fineray Kodyo. Yè swa, mwen t ap gade yon videyo kote nèg Bsap yo al selebre ansanm avèk lame dominiken an sou menm bout tè Kodyo t ap batay lan. Sa te yon ti jan deranje lespri m, mwen te gentan di wè, m p ap adrese dyaspora ankò sou kesyon fineray Kodyo. M te gentan pran desizyon m pou m di non. Men, m vin fè yon lòt refleksyon. Nou p ap fè l pou yo, n ap fè l pou Kodyo. Pou nou rann li yon dènye omaj, pou nou di l mèsi, kòm yon sòlda, kòm yon vrè pitit Desalin. E pa vye bon non, yon vrè pitit Desalin ki te vle ale pi lwen ke sa pou l batay kont la koripsyon, kont enjerans entènasyonal la tou, kont enjerans dominiken ap fè sou fwontyè a avèk Ayisyen. Si nou vle, m pa konn pran angajman sa yo pou moun non, se pou la premyè fwa m ap pran angajman sa a. Paske gen ti fatra ki di konsa oh m vin chèche viziblite sou antèman Kodyo, e views mwen bezwen fè. Men mwen menm mwen konnen m se yon limyè. Ok, se yon limyè ke m ye, pa gen moun ki ka klere m. M deja klere pou tèt mwen. M pa bezwen viziblite nan men moun, m pa bezwen moun mete limon balèn sou tèt mwen, dayè m deja yon limyè. Men antanke yon vrè Ayisyèn, yon patriyòt ki konn sa k rele valè, mwen te vle mete valè an sou tèt Kodyo. Gen lòt moun ankò ki di tou, o kote nou te ye, kote m te ye lè Kodyo t ap batay sou kanal lan, poukisa m pa t janm pote ranfò, poukisa se lè l mouri m vle pote ranfò. M pa pote ranfò. M t ap trase yon egzanp. Pote ranfò se lè w pote yon bagay bay yon moun ou di men sa m pot ba ou. Men mwen menm se yon egzanp mwen t ap trase yon fwa pou tout. M pa di pa t ap gen lòt moun ki t ap mouri non. Of course yo t ap toujou tire moun. Men w wè sou Kodyo, mwen menm mwen t ap trase yon egzanp. Se sa m vin fè la. M pa vin pote ranfò. M t ap vin trase yon egzanp. E se sou kadav Kodyo menm mwen t ap trase egzanp lan. M p ap fè l pou okenn lòt moun ankò. Si w pa frè m, ou pa kouzen m, ou pa soti nan menm katye avè m. E pou m fè l pou yon moun ki soti nan menm katye avèk mwen, fòk m konnen moun sa dwat wi. Depi w pa dwat, m ap kite w ale wi. Ok? Sa vle di, Ayisyen, lè nou pa konn yon moun, nou wè yon moun sou rezo, pa pote boure pou n ap vin radote, di nenpòt bagay de moun nan. Paske wè mwen menm, m 100 lanvè, m 100 landwat. Se yon transparans mwen ye. Ou konn yon tapi, yon tapi blan, ou vire l, ou pa jwenn, ou pa konn ni lanvè l, ni landwat li, se mwen sa. M pa vin fè lajan sou tèt moun, m pa vin pran viziblite sou tèt moun, m pa bezwen moun ban m viziblite tou, paske mwen se yon limyè. Si m t ap chache viziblite nan men moun, m tèlman jwenn moun ki envite m vin pale nan radyo yo, vin nan show yo fè sou TikTok. M t ap gentan ap ale. Se paske mwen menm, m pa bezwen sa. M pa bezwen sa nan men okenn moun. M M pa bezwen al nan show moun, m pa bezwen al nan radyo moun, m pa bezwen fè anyen. Tout sa m gen pou m fè, m ap fè l sou platfòm mwen. Ok? Si gen yon Ayisyen, yon vrè Ayisyen ki vle kolabore, nou kapab rele nan 781 204 20 55. Si nou wè nou rele nou pa jwenn mwen kite mesaj, ok. Epi tou, piga nou rele m nenpòt lè. Ap rele m minwi, inè di maten, onzè di swa. Depi l fè dizè piga moun rele m. Dizè di swa, dizè di maten, yon moun ka rele m. Si w rele ou pa jwenn mwen, kite mesaj. Ok? Paske telefòn nan se telefòn biznis mwen li ye. Gen moun k ap rele pou achte, gen moun k ap rele pou fè lòt bagay pou yo, paske mwen menm m fè yon pakèt bagay. Ekip nou fè yon pakèt bagay, m p ap di mwen menm sèl, nou gen yon staff ki fè yon pakèt bagay. E m ap gentan vini la pou m chita pale avèk nou Ayisyen. Ok? Paske mwen menm, pandan m sou rezo a la, gen yon seri de bagay nou ka eksplwate nan men m. Pandan m poko travèse, gen yon seri de bagay nou ka eksplwate nan men m, gen yon seri de bagay nou ka fè ansanm. E m pa kwè nan sa k rele trayizon an non. Paske mwen menm m toujou di w moun, depi w trayi la, w ap mouri la. Depi w pot tèt ou ban mwen, se ke w prè pou w travay ansanm avè m, e si w trayi m, w ap pase. M klè nan sa. Paske lakay mwen, m pa gen sa k rele trayi moun non, m pa ka trayi moun, m pa ka fè moun mal. Men depi ke ou vin nan staff mwen, ou pot tèt ou ban mwen, pou n fè yon bagay ansanm, ou trayi m, oubyen w fouye dwèt ou nan zafè m, ou pran yon bagay pou mwen, m te ba w fè yon bagay pou mwen, ou pa fè l, ou bloke m, w ap pase. Se yon sèl fwa w ap fè l, ou p ap fè l ankò. Mwen klè sou li. Ou wè si m ba w fè yon bagay pou mwen, ou pran lajan m, mwen te fè w konfyans, oubyen m te fè w kredi, ou pran kòb mwen, aprè sa ou bloke m, ou pa bezwen pèdi tan, ou pa ka bloke m vrèman vre. Paske tout kote w pase mwen konnen. Mwen wè w. Tout kote w pase m ap wè w. M ap konn tout sa w ap fè. Jou m vle w lan m ap nèke pran w. Ya. Depi m vle w m ap pran w. Pèsòn moun pa ka mawon m ki fè m mal. Ki vòlè afè m. Oubyen m te ba w regle yon bagay pou mwen, ou vòlè kòb lan, ou pa ka mawon m. Si w wè w poko tonbe, se mwen ki poko vle pran w. Men m wè w, m wè tout sa w ap fè. M wè tout aktivite w. E, antouka, m te vle trase egzanp sa, men se byen domaj. Se byen domaj, moun yo pa vle. Men m t ap. 7 jiyè, avan nou kòmanse, m ta swete tout moun pran yon moman de silans pou ansyen prezidan nou. Aprè sa, nou gen yon objektif, nou pa dwe kanpe nan wout. Sa yo pat gentan fè a, nou menm nou ka fè l. Mèsi anpil. Di bonswa wi. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a e m ap remèsye tout medya, tout tiktokè, influencer ki la. Sa fè m plezi ke nou deplase vini pou Challenge of Ariana. Se deja yon pakèt bagay pou mwen. Avan tou, Mwen konnen 16 jiyè se yon moman, se te yon moman ki te vrèman difisil pou chak grenn Ayisyen. Nou tout konnen kisa ki te pase 16 jiyè. Pèdi prezidan nou jou sa, se te yon pakèt bagay. E Challenge of Ariana se pa yon aza. Nan jwèt lan, se demen l ap kòmanse, n ap genyen pou nou wè yon tifi k ap kouri, k ap pase mizè, ki pase anpil pou li ta rive atenn objektif li. E mwen konnen ke ewo nou yo, ke se swa prezidan, ansyen prezidan nou ki pa la ankò, e ewo nou, yo te batay anpil. E gen kèk bagay yo te vle fè ke yo pa gentan fè. E nan jwèt sa a, ap gen yon pakèt konba ladan l. Mwen vle, alò mwen pa vrèman konn kijan pou m te montre nou ke pafwa nan lavi, gen de bagay ou vle fè, ou poko jwenn opòtinite pou fè l. Ansyen ewo nou yo te konbat anpil pou yo te arive fè de bagay pou nou ke yo menm yo pa gentan. Atravè jwèt sa, gen de konba ki pral fèt. E m panse ke depi nou byen jwe ladan l, n ap arive atenn objektif yo nan jwèt lan. E mwen vle nou konprann ke 7 jiyè se pa yon aza. Se pa yon aza avèk dram ki te pase nan peyi nou e jwèt lan. Nou vle respekte memwa ansyen prezidan nou an ki te la, malerezman ki pa la ankò, e jwèt sa se tou debi yon bagay ke yo te vle fè, yo pa t gentan fè, ke se swa Desalin, Jovenel, nenpòt moun nan ki te pase, ki pa t gentan fè sa pou l te fè, men atravè jwèt sa n ap wè yon pakèt reyalite ladan l. Mwen vle nou konnen sa. Oh my God. M ap kontinye pou mwen di ke Challenge of Ariana ap kòmanse demen, k ap 7 jiyè, l ap kòmanse demen. Se 3 jou, 3 nwit. E objektif nou se 3 milyon de followers. E nan jwèt sa, mwen vle nou konprann ke li p ap nasyonal sèlman. Nou pa fè yon bagay sèlman pou Ayiti. Se yon jwèt k ap entènasyonal, kote ke nenpòt kote w ye nan mond lan, w ap ka telechaje jwèt sa. Se 3 milyon de telechajman. Nou vle montre ke nou menm Ayisyen nou kapab. Nou ka rantre nan sa ke yo menm blan yo di blan ap fè, nou menm tou nou kapab fè. Donk 3 milyon de telechajman, 3 jou, 3 nwit, l ap kòmanse 7 jiyè. Mwen vle nou tout rete fokis. Tout Ayisyen nèt, ke se swa ou Ayiti, ou aletranje, tout moun rete fokis pou jwèt sa. Se deja yon gwo eksplwa li ye, se deja youn nan objektif ke nou te genyen ki reyalize. E mwen p ap sispann di Nash mèsi anpil pou tout sa ke yo fè, tout sa ke yo fè pou Challenge of Ariana. Deja, mèsi bokou. Mwen pa gen mo pou m di nou mèsi pou deplasman nou. E influencer yo, m pa ka site non paske nou anpil, gen non m ka bliye. Men mèsi anpil. Chak ti grenn jès konte pou mwen. E mwen di sa, 7 jiyè, avan nou kòmanse, m ta swete tout moun pran yon moman de silans pou ansyen prezidan nou. Aprè sa, nou gen yon objektif, nou pa dwe kanpe nan wout. Sa yo pa t gen.